Alo, alo, non pa m se Angie Bell, e m se yon moun Okap. Mwen menm se Medline Despagne, mwen menm se yon moun Okap, epi nou gen avèk nou kòm envite. Roberto Martino ki se moun Pòtoprens, men fanmi m se moun Gonayiv. Ah, bon bagay. So. De tout fason, nou la, nou konnen pou nou dekòtike kijan moun nan Nò pale, kijan moun Okap pale, nan tout zòn nan nèt. Donk, nou pral wè kisa Roberto konnen. Èske w pare? Bon, mwen m toujou pare, m fèt pou pare, men m sispèk. M sispèk m pran nan zizirit la jodi a, m pa konnen, donk m pral eseye retire tèt mwen. Nou pral wè, nou pral wè. Gade pou nou wè. Ok. N ap kòmanse trè fasil. Premye bagay la se bènwa. Bènwa? Bènwa. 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 Tankou douch kote w benyen? Non, se pa bènwa, m pa pale de benwa. Bènwa. Bènwa. Wi. Men se yon bè ki nwa. Nou renmen manje bènwa. Oh, bon, ki tankou, se, kouman yo rele bagay sa? Benwa, yo rele benwa, non? W ap pale de benyè. Benyè, benyè, men se pa benyè. Se yon bè kwa? Non, m poko. Bènwa. M renmen manje bènwa. Wi. Kèt. Bouden? Non. Kèt. Alright, lè n te timoun, nou renmen l. Mwen, lè m al manje Okap, se lakay restoran. Sorry, mwen pa. Ebyen, ponmkèt. Ponmkèt. Wè, wè, ti gato ponmkèt. Lòt jou, m al chèche, m al fè rechèch, m wè l make bè nwazèt ponmkèt, ya. Wè, so, si w te di m bè nwa ponmkèt. Ok. Padone m, ok, pwochen. Dongoyanm. Way, dongoyanm. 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 Dongoyanm ke w mete nan bouyon. Bèl, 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 bèl. So, men dongoy, m pa konn tande moun Pòtoprens di dongoy non. Yo di bòy. Se sa m konn tande ap di. Èske nou di dongoy? Nou di dongoy. Nou di, ya, nou di dongoy. Oh, si m konn sa, m pa t ap bòy. Paske tout tan yo di bòy lakay la. Wè, m pa fè kou menm, se kofre sèlman m kofre menm. Ok, Jwake m ap jwake w. Jwake m ap jwake w. Jwake m ap jwake w. Wi. Jwake m ap jwake patou. Non. Oh, non, non, jwake m. Jwake m ap jwake w. Jwake m ap jwake w. Jwake m ap jwake w. Si w dige m, m ap dige w tou. Non. Kè, ou mède m, m ap mède w tou. Non. Ban m kou, m ap ba w kou tou. E pa sa. Jwake. Kè. Ou al bwè pwa? Non, m gentan bwè l. M gentan bwè l, wi. Ebyen. Jwe avè m, m ap jwe avè w. Ebyen, e prèske sa m te di la, wi. Men se jwe. Jwe avè m. Jwake m. Wi, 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 wi. Wi, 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 m konn tèm nan. Se bon di m. Mwen tèlman konnen ake avèk kinanm. Se sa. Ke fòk nou te. Jwake m, m ap jwake w. Men nenpòt bagay depi w mete ake m ladann nan, ou fè lyezon an. Ebyen mwen mal konn sa gen ake m nan son bout tankou m ta di w jwake m. Kèt, m pa t dwe bwè pwa sa. Pwa sa ret kwoke nan gòj mwen, m p ap ba w manti. Kèt. Ok, ok. Sa a, pèp TikTok la di pou m di l anpil. Ti way mayto. Sa l ye? Ti way mayto. Si. Non, men sa e chinwa, sa pa kreyòl. Si way mayto. Si way mayto. Si way mayto. Men sa se anglè, si way mayto. Sa vle di, èske w wè Y mwen nan de m? Non? Si way mayto. Non, se pa. Si way mayto. Oh, non, si way mayto a pa la. Sa, gen kapwa k pap wè, k pap jwenn sa. Gen de fason pou di l. Gen yon zòn se siway yo di, gen yon zòn yo di siwèy. So, moun nan ka di siway maytou oubyen l ka di siwèy meytou. Siway meytou. Ou pa konprann youn nan yo. Siway meytou. Bon m benyen nan pwa. Lè sa wi. Si w ale, m ale tou. Woy! Si w al may tou. Men ki, m pa wè la 3 non. Tankou si m di w Simale, ou ka di Simèy. Wi, pa egzanp, si dèfwa m konn ap al lakay yon zanmi m Okap, m di w men lakayèy. Wi. Wi, sa. Ou konprann? Gen moun ki t ap di w men lakayay. Wi. Paske nou gen, gen moun ki se avèk ay. Sa se antiyè a di l konsa. Oh, gen moun ki se avèk ay, gen moun ki se avèk èy. Yeah. So, se si w ale, m ale. W ale a, se kòmsi, wey! Donk, si w ale, si w ale. Wow. Medam, wè, n ap ban m de bagay la, m di w, menm Kapwa ap pran nan pyèj sa. M ap ba w manti. Non. Bon, pwochèn nan pral wè la, sa, se yon moun TikTok ki ekri. Enben, bon, moun TikTok sa yo menm, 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 menm. Li ba l fraz la, e menm mwen menm, m di l plizyè fwa anvan m wè l. Lè w voye l pou mwen an, m gade fraz la, m di, eh! M deja mouri de kòlè. Fasil, m di, eh, bon. Se e ap pral fè wè m. Ok. So, n ap remèsye moun TikTok, Facebook, YouTube, tout moun sa yo k ap kontribiye. Nou apresye sa anpil. Wi. Men fraz la. Anwo a mazakay ye. Anwo ki sa? Anwo a bazakay ye. Wè, e di, moun nan te di anwa. Anwa bazakay ye. Gen moun ki di anwo a, gen moun ki di anwa. Anwa bazakay ke? Anwo a bazakay ye. Sa vle di ke se anlè a baz kay mwen ye? Non. You got it, you got it. Nèg a jès yon ti jan entelijan, mwen, mwen se yon sòlda ki chita la. Mwen lè byen se yon sòlda. Yon sòlda ki la. M ap soti tèt mwen nan kèk bagay kanmenm. Bon, sa vle di m gen 2 pwen wi la jiskaprezan. Wi. Non, ou fè 2 pwen. Ou ka repete fraz la, dènye fraz la, anwa bazakaya ye. Ou repete l pou nou. Ou repete l. Nan aksan. Non, non, fò di l jan nou di l la. Repete l pou mwen, silvouplè. Angie, w ap repete l? Gade w wè. Anwo a bazakaya ye. Anwo a bazakaya ye. Non, pa di anwo a. Kayay. Moun nan te di anwa bazakaya ye. Anwo a bazakaya ye. Wi. Anwo a bazakaya ye. Anwo a bazakaya ye. Kè.